guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse ak videyo a, m ap di nou mèsi. Nou konnen m pa janm pa fè sa, m ap remèsye tout moun ki toujou sipòte Dina. Epi nou ka wè lè n ap gad videyo kounye a gen yon nouvo bagay ki parèt anba videyo a kote nou ka bay Dina sa nou vle. Depi nou vle chanèl la grandi, li pa anpil kòb. W ap wè yon kote ki make mèsi bagay sa, ou ka klike sou li. Epi sa w vle bay Team Dina, ou ka ba li, ok? E se pa yon obligasyon, se si w vle. Ok, n ap kòmanse ak videyo a. E nan videyo jodi a, kisa videyo jodi a ye? Se yon bagay ki te pase tou dènyèman la, de Ayisyen yo, nou konnen, kòm nou tout konnen deja, se Repiblik Dominikèn m ap viv. E sa te fèt pa twò lwen lakay la. E mwen menm, antanke yon Ayisyèn, mwen chwazi pou m pale de sa. E avan m kòmanse ak videyo a, m ap kite videyo ki ta fè bri sou rezo sosyo a, m ap kite l, n ap wè l, epi. Ok, Team Dina m yo, m panse ke nou wè videyo a, nou ap wè de ki videyo m pral pale. E m panse ke nou menm tou nou ka bay ide nou. Kisa m panse de videyo a? Èske Ayisyen yo te gen rezon fè sa yo fè a? E ki konsèy m pote pou yo, nou menm k ap viv nan peyi a? Pou mwen menm, premyèman, m dakò, m dakò, nan sans tankou se imen nou ye, e yo di konsa se konpayi an, kote, konpani kote Ayisyen yo ap travay la ki pa t peye yo, epi yo chwazi rele imigrasyon pou yo, epi lè yo wè imigrasyon anvayi yo, yo menm yo chwazi defann tèt yo a voye wòch sou yo. Ok. Pati sa m ka konprann li. Pati m pa konprann nan se poukisa nou menm Ayisyen nou plis renmen kraze brize. Nan videyo a w ap wè kote ti dam nan ap di, ok, m dakò, m dakò se vre. M dakò se vre, men se pa nan peyi nou nou ye. Nou menm, nou deja konnen nasyon sa pa vle wè nou. Ok, nou deja konn nasyon sa pa vle wè nou. Nou menm, antanke Ayisyen, nou dwe fè yon jan pou nou bese poul nou, pou nou bese, pou nou bat, pou nou pa antò. Paske menm si nou antò, menm si nou pa antò, y ap toujou ba nou tò, paske se pa nan peyi nou nou ye, nou pa gen dwa revandike. E moun tande k ap di konsa, oh, nou ta dwe fè yon mach bagay sa. E pa nan peyi nou nou ye, nou pa gen dwa pou nou fè l. Pa gen okenn bagay yo di la a sou nou sou rezo sosyo yo ki pa verite oubyen ke yo pa gen rezon. Poukisa yo gen rezon? Paske se peyi yo. Nou menm se etranje nou ye. Nou pa ta dwe ap fè hit konsa. Nan moman an la, Ayisyen se hit y ap fè. Mwen menm, franchman, antanke yon etidyan, antanke yon Ayisyen, m santi m mare lè m nan klas yo, lè m lekòl yo, lè fini y ap pede pale de Ayisyen bagay sa yo. M pa gen pou mwen menm antanke Ayisyen, menm si yo ta di Ayisyen yo vòlè, yo sesi, sela, m pa gen dwa pou m pale. Poukisa? Paske se mwen menm ki gentan pèdi pye m, se mwen menm ki pa gen rezon pou m vin nan peyi yo, yo di, oh, nou fè bagay, nou fè bagay. E nou fè l vre. Nou fè l vre. Wè, pou mwen menm, pandan m ap viv nan peyi a, mwen wè gen 3 kategori de Ayisyen k ap viv. Ayisyen ki vini, Ayisyen, gen premye kategori, se sa ki vini, e paran yo voye yo lekòl, yo etidyan, yo vle yon bagay nan vi yo. Dezyèmman, dezyèm kategori a, se sa ki vini pou travay yo. Pou travay tankou nan konstriksyon, ki gen fanmi yo, peyi a pa ba yo opòtinite, Ayiti pa ba yo opòtinite, epi yo chwazi yo lage kò yo deyò pou yo okipe fanmi yo. Sa yo se moun nenpòt, sitou gason, nenpòt travay yo jwenn yo fè. Sa yon dezyèm kategori. Gon twazyèm kategori, se pou mwen menm se sa k pi mal la. Yo pa vin ni pou etidye, ni vin pou vin travay. Yo vini pou yo fè yo wè Ayisyen plis mal. Se sa ki toujou al nan pwogram. Yo toujou bouch yo alèlè konsa. Yo toujou ap pale sa yo pa dwe pale. Yo prèske pran peyi a nan men ti jèn yo. Yo toujou nan pwogram, yo toujou ap mal pase. Yo wè w lèd nan figi. Yo wè yo lèd nan figi nasyon tankou Ayisyen an. Nou parèt lèd. Sa e twazyèm kategori e sa k pi mal pou mwen. E sa k pi mal. On lòt bagay ankò, ti dam nan, sa e premye videyo ki te fè hit. Poukisa ou menm ou fè l antanke Ayisyen pou pran w ap pataje? Premye, bon, se de sa pou m te pale avan. Poukisa nou menm, menm nou menm nan, nou tèlman pa renmen tèt nou vre, menm nou menm nan ki pran l, n ap pataje l, ki fè yo gentan fè tout sa yo. Ki fè yo fè tout sa, ki fè yo fè tout sa yo fè sou nou yo la. Hein? Nan semèn sa tout pase sa la mezanmi. Hey! Ayisyen se hit wi. Ayisyen se hit l ap fè nan peyi sa wi. Nan 2 me, yo fè sa nan 18 me. M konnen gen moun ki p ap konprann, m ap tou esplike nou. Yo fè sa 18 me, 19, yo fè lavaj. Yo, an total, yo pran 400 Ayisyen san papye, m tande. 400 Ayisyen san papye, jis nan ti zòn kote, e pa nan tout peyi a non, silteplè, nan zòn kote bagay la te fèt la. M panse ke m pa nan vin chita pou m vin esplike nou men sa k te pase, men sa k te pase. M jis ap bay ide m. Si nou bezwen plis detay de sa, moute sou entènèt la, n ap wè l. N ap wè non bagay yo, tout bagay sa yo. Mwen menm antanke yon Ayisyèn, m santi m fwase, m santi m nève, m fristre. On bò pou nou menm Ayisyen, pa gen ti kal respè Dominiken te ba nou an, yo pa gen ditou pou nou ankò. E se yon pèp trè entèlijan tankou nou, pa te ka ti pèp sa ta vini pou y ap vin fè nou sa y ap fè nou an. E nou t koz ankò. E nou menm ki koz. Si nou te vin nan peyi a, nou te konn sa pou nou te fè, nou te fè sa pou nou te fè, yo pa t ap janm ka ap ranse avè nou konsa. M santi m nève, m santi m, wouch, anfen. Ou wè m ap etidye nan peyi a, m santi m pa byen, nanm, e kò m ki nan peyi a, nanm mwen ap epapiye nan mond lan. Paske nou pa gen dirijan ki pou pale pou nou. Menm si yo ta pran Ayisyen, yo rache yo, yo boule yo, fè sa yo vle avè yo. Nou pa gen yon grenn moun ki pou pale pou nou. E nou menm menm, nou pa janm met bouda nou chita yon kote. Nou pa janm chita yon kote, nou toujou ap anmède, nou toujou ap chèche pwoblèm met nan kò nou. Nou menm Ayisyen sa yo. Fon ti poze nou. Fon ti poze nou, sispann. Paske, yon bò e nou menm k ap ede yo. Yo pa konn sa. Men kounye a la, fè yo anvi nou. Poukisa nou menm nou toujou ap anmède kò nou, nou pa poze nou? Hein? Kounye a la, lè w ale sou bagay yo, kòmantè yo, yo tèlman joure Ayisyen. Wouch, anfen. Bagay sa a, vrèman, ban m tèt fè mal, m pa ka konprann kòman Ayisyen fè nan eta parèy. M pa ka konprann kòman nasyon m nan fè nan eta parèy. Epi genyen ki ap di, jou sa yo fè bagay la. E bon, e bon, m kontan bagay sa. Nou pa gen dwa, nou pa gen dwa fè sa nou fè a. Nou pa t gen dwa fè l. Ok, nou te ka revandike yon lòt fason, men fason nou fè l la, epi sa k pi rèd la, yo fin fè l, wi, jodi, epi nan demen yo tounen ankò, yo pran 400. Yo pran 400! E pa nan zòn kote yo te ye, yo t ap tire wòch sou polis yo, non, e pa la non yo jwenn 400. Men, m panse, yo jwenn pi fò nan sa ki t ap fè dezòd yo. Imajine nou, nou te fè yon bagay konsa. Poukisa nou pa t poze nou? Non, yo tounen. Sa vle di yo montre yo gwo to nou ye. N a mèyè kite, n a mèyè kite. E sa sèlman m panse m p ap pale plis de sa. Sèlman, nou pa t gen dwa pou nou te fè sa nou te fè a. Nou pa gen okenn dwa. Nou pa gen okenn dwa pou nou te fè sa nou te fè. Antanke Ayisyen, yo deja rayi nou. Nou fè plis pou yo pi rayi nou toujou. Paske yo pa t ap kontan. Mete nou nan plas yo, jan y ap pale, y ap joure nou. Yo gen rezon yo. Paske nou menm, antanke Ayisyen, nou ta jwenn yon lòt nasyon ap fè sa, èske nou t ap kontan? Enben, fòk nou mete nou nan plas yo, wi. Menm si mwen menm se Ayisyen m ye tou, bagay la pa bon. Bagay la myèl pou nou nan peyi sa a, nan peyi Repiblik Dominikèn sa a, anfen. Ok, Team Dynam yo, se la videyo a, se ti videyo sa m te gen pou nou. M pa anvi pale plis de sa e m p ap pale de bagay sa. E m santi nan yon sans se bagay politik. Wi, m p ap antre nan bagay politik. Brèf, e sa k fè m pa plis pale de sa. Sèlman antanke yon etidyan k ap viv nan peyi a, m panse m ka bay ide pa m. Ok, e sa m te panse. M panse ke Ayisyen yo panse bagay la yon lòt jan. Nou panse bagay la yon lòt jan. Epi, pou nou ka viv byen. Epi, si se dirijan yo k ap kraze peyi a, si yo te ka ba nou yon ti chans pou nou tounen nan peyi nou, l t ap bon. Paske nou menm nan peyi blan, nan peyi lòt moun yo. Ti dam yo, nou konnen m renmen nou anpil. Pran swen tèt nou, moun, e m konnen m gen anpil ti dam ki nan menm peyi avè m k ap gade m. Silteplè, m priye nou an gras. Nou konn sa pou nou fè deja. Ok, nou konn tout sa pou nou fè deja. M renmen nou anpil. N ap wè nan pwochèn videyo. Bye!